Hey! Zanmi m yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Jodi a m vin pote yon resèt, yon gwo sekrè pou nou. Ou pa konn wè gon moun nan vi w, yon gason. Nou menm mèdam yo. Nou pa konn wè nou gon gason nan vi nou. Epi nou deside moun sa, nou pa santi nou te ka kite ansanm avè l. Men lè n gade, li pa sou bò nou ankò, epi l deside pou l pa ansanm avè w, eben, sa pral koupe jodi a, sa pral sispann. Hey! Epi, ou menm ki poko fè sa, pa bliye, abòne avèk chanèl la pou ede nou avanse. W ap jwenn plis resèt toujou, epi pou ka jwenn anpil lòt videyo toujou. Eben, rapid vit, Ann ale. Èske w te gentan, èske w te genyen yon rad mesye a? Èske w ka jwenn yon rad mesye a? Oubyen yon ti sèvyèt li te konn sèvi? Oubyen yon boksè li te konn sèvi? Si w te genyen youn nan bagay sa yo, men sa w ap fè avè l. W ap pran l. Nenpòt nan youn nan sa yo. Kèlkeswa li te yon boksè, li te yon sèvyèt, li te konn siye figi l, li mèt te yon ti piti ti sèvyèt li te konn siye figi l, yon chemizèt, yon mayo, nenpòt sa li a. Depi se yon bagay li te konn sèvi ansanm avè l. Sa w ap fè? W ap pran l, w ap fè yon twoke sou non mesye a. Fè l fè twoke a sou non mesye a. Epi kounye a la, w ap pran l, w ap gade anba pye kabann goch ou kouche a. Anba pye kabann goch ou kouche a. Pa bliye, bò goch ni nan kò w, ni nan kote w ap fonksyone, bò goch yo se nan yo fòs espri yo ye. W ap pran l, w ap plase l sou bò goch, sou pye kabann devan goch nan tèt kabann nan, pye goch la. W ap rele non mesye a 3 fwa ladan. Epi kounye a la, w ap di l, m depoze w la. Kèlkeswa tout sa w gen pou w fè nan vi w, fòk ou menm ki se non fi a, ou konn kòman w rele, fò w patisipe, fò w benefisye nan yo. Epi w depoze la. Ou di entèl, mwen depoze w la. Kèlkeswa nenpòt aktivite w ap reprann, kèlkeswa se yon bagay pou fè kòb, pandan l ap travay sa l ap fè a, fò l ap domine sou non w, fò l ap domine de ou. Pou l konnen si jounen jodi a l ap touche 50 goud oubyen yon dola, e fòk patisipasyon pa w la sòti ladan. Epi kounye a vre, e nan nenpòt aktivite l gen l ap fè, li gen pou l retire yon pòsyon nan kòb la pou ou. Enben, men sa, men kòman w ap fè sa, mete fè twokit la, leve pye kabann goch la, mete l. Si toutfwa ou pa dòmi sou kabann, gen moun se sou kapèt yo konn renmen kouche, bay. Men, si se sou kapèt ou kouche, se ou sèl ou ki pou ta kouche sou kapèt la. Ou fè twoke avèk rad la, w ap mete l, w ap still mete l sou bò goch la, sou zorye ou kouche sou li a, w ap mete l sou bò goch la. Kit se anndan zorye a, si se ta sou kapèt ou kouche, ou ka mete l sou bò goch zorye a. Epi w mete l anndan zorye w kouche a. Epi kounye a la, ou depoze l anba tè. Kounye a la, lè w rive yon moman, petèt ou gen dwa vle fè fwaye pa w avèk yon lòt moun, epi moun sa ou gen dwa pa tcheke de li ankò, epi ou ka adjès, oubyen sa w t ap benefisye nan men l lan, benefisye l, epi ou gen fwaye pa w, gen bagay ou pa chwazi nan li ankò, epi kounye a la, sa w fè, ou pran rad sa. Epi ou lage touke a. Epi apre sa, ou fouye l nan dlo. Menm ke w p ap lave l, ou fouye l nan dlo, ou rafredi l li menm kote l ye a, pou l pa tcheke de ou ankò. Men, si ou retire rad la nan twoke a, epi apre sa, ou pa retire, ou pa fouye l nan dlo, moun nan ap toujou ap takinen w. Ou gen dwa gen mari anndan kay, e li toujou ap nwi w, tankou pou l nan rele w nan telefòn, pou l toujou nan ap fè jalou pou ou. Sa vle di, jan de bagay sa yo, ou ka toujou jwenn yo. Si toutfwa, ou pa bezwen pou moun nan e annafè ansanm avè w ankò, ebyen se jan m di w la sa w ap fè, w ap pran rad la, w ap fouye l nan dlo. Ou di entèl, mwen rafredi w, ou fouye l nan dlo. Lè sa a moun sa a, li p ap tcheke pou ou, epi ou menm ou pa tcheke pou li, epi ke l al fè fwaye l, epi ke w al fè fwaye w, epi moun pa nan fè jalou moun. Men si w pa fè l konsa, l ap toujou stil ap takinen w de tanzantan, de tanzantan, de tanzantan. E kèlkeswa moun nan pa t konn vle voye kòb ba ou, pandan w mete depoze rad la kote l ye a, w ap toujou fè sa. Men pa bliye, fò n di sa, se pa rad moun nan gen ki te gentan lave deja. Si rad la te gentan lave deja, li pa genyen tankou swè kò moun nan ladan, oubyen li pa genyen e fòs kò moun nan ladan. Ou pa bezwen fè l. Li p ap mache. Sa e fò m klè avè nou. Li p ap mache. Men, rad la li mèt te achte l jodi a. Epi li te senpman mete l sou li. Li mezire l. Oubyen l mete l pou yon 10, 15 minit apre sa l retire l. Ou ka fè l avè l. Tande, ou ka fè l avè l. Epi apre sa, ou depoze l. Lè w vle defèt sa mwen di w, w ap pran rad la, w ap fouye l nan dlo. Al eseye, se jan m di nou an, fè bagay yo jan mwen di nou an. E menm jan m gen yon videyo mwen lage pou konsènan bagay lè moun pral nan egzamen. Pou reyisi nan egzamen an. Sa fè m plezi, pase m toujou wè moun ki ekri nan kòmantè, a bòkò m reyisi, bagay la te bon, resèt la te bon wi. Wè, sa fè m plezi. Sa vle di, lè mwen di mwen lage yon bagay sou chanèl la, mwen panse fè l nan jan m di nou yo, epi apre sa, n ap reyisi nan yo. E pa bliye, abòne, like, ekri kòmantè pou nou di kisa nou jwenn. Sa fè m plis fyè pou m kontinye travay pou nou. E fè sa m di nou an konsa. Gade, m pa ta vle pou nou di, a, on ti bagay trè fasil konsa. Entèl di, e gen dwa pa bon. M pa renmen bay bagay konplike. E jan m di nou an, fè l konsa epi n ap wè rezilta sa ap pote. E n ap wè rezilta sa ap pote. Gen ti resèt ki trè fasil, trè minim. nou ka fè yo. Fè yo, epi apre sa, n a bay repons. Yon moun ki bezwen yon videyo nan yon lòt fason, oubyen nan yon lòt pwoblèm ou genyen, ekri sa anba kòmantè, nan kòmantè, epi apre sa, m panse n a ka ede w jwenn yon solisyon avèk sa. Malgre nou pa Bondye, men nou renmen pataje konesans yo, epi jis pou n ka avanse plis. Dakò? Tchaw! Al fè sa nou di nou yo, n ap tann repons yo. Tchaw, tchaw, tchaw! Hey! Wobè peyi a!